Alò, byenveni sou chanèl la Miss Or an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen fè on ti pate boulanje. Pou nou kòmanse, n ap bezwen pat la. Mwen, m ap fè on ti parese, mwen achte pat nan makèt la ki deja tou fèt la. Se nan pake sa li vini. N ap jwenn li nan seksyon frizè, kote yo gen bagay frizè yo nan makèt la. Depi nou chache l, n ap jwenn li. N ap bezwen on liv vyann moulen, on ze, m ap itilize demi ti kiyè ten chèch, demi ti kiyè poud lay, demi ti kiyè poud zonyon, m ap itilize on ti kal poud curry powder a, sa e poud Jamaican curry powder a. N ap bezwen on ti epis tou, apre sa nou bezwen pwav avèk sèl. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap lis tout engredyan mwen itilize nan videyo a. Ann kòmanse ti videyo sa. Mwen gentan ouvè fou a, mwen pran vyann moulen an, mwen mete l nan chodyè a. Kounye a sa nou pral fè, nou pral kwit vyann moulen an jiskase koulè wouj la chanje. Ok, men lè n ap kwit li, pa bliye pou nou kontinye rache l pou l pa kwit an boul nan men nou. Kounye a vyann nan deja fin kwit. Kounye a sa mwen renmen fè, nou wè tout grès ki nan vyann nan, mwen p ap itilize, w ap pran on kiyè, w ap retire pifò, si w te ka retire tout, li ta bon, men m ap retire pifò ladan, sa m kapab, ok. Ou ka koule l nan yon paswa tou, men mwen menm se konsa m ap retire l. Nou konnen pate sa se pa menm jan, li p ap gen menm menm egzak gou avèk pate Ayiti a, men nou menm k ap viv Ozetazini, gen de lè nou gen yon ti foli manje manje peyi nou. Mwen, m renmen pate sa anpil anpil. M al Ayiti, men mwen pa al Ayiti fasil, mwen pa al Ayiti souvan. Lè m anvi manje l, se konsa mwen fè. M ap mete demi ti kiyè poud zonyon an, demi ti kiyè poud lay la ladan. Ok. M ap mete on ti kal ten chèch, on ti kal tou piti. N ap mete epis la. Li pa vle soti. Ok. Jan m di nou an, timoun mwen yo renmen resèt sa anpil, anpil, anpil. Si nou vle, nou ka koupe yon ti zonyon fen, fen, koupe l fen. Nou ka rache l fen, nou ka mete ladan, men timoun mwen yo pa renmen zonyon lè m mete zonyon ladan. Ok. Kounye a n ap pran poud curry a, poud m te montre nou an, n ap simen demi ti kiyè ladan tou. Apre sa, n ap mete yon ti pwav avèk yon ti sèl. Kounye a, m ap kite l kwit pou 2, 3 minit. Annapre, m ap fèmen dife a, mete l sou kote pou nou ka kòmanse prepare pate a. Mwen gentan kase ze a. M ap mete yon ti kal dlo nan ze a. Kounye a, nou pral bat li. Ok. M ap mete l sou kote pou nou itilize lè nou pare pou sa. Kounye a, n ap pran yon ti farin. N ap simen sou sa. M ap ouvè sachè a. Resèt sa, jan m di nou an, se yon resèt ki sipèman fasil. Si n ap fè fèt, kote nou envite anpil moun lakay nou, nou pa gen tan pou nou fè pat la, resèt sa, m ta swete nou itilize l. Ok. Se sa k fè mwen renmen mete ti farin nan, paske gen de lè yo kole. Wè, m ap bat pou m ouvè l san mwen pa rache l. Jan m di nou an, nou wè yo konn kole ansanm, men sa pa yon pwoblèm. Pran tan nou pou nou ka dekole yo. Tankou sa se sezon foutbòl, foutbòl ameriken. E mari m renmen foutbòl anpil. Lè n ap gade ti jwèt sa, m fè ti resèt sa, bagay fasil nèt. Ok? Kounye a m ap koupe l. Li deja gen tras la. M ap koupe l nan tras la. Kounye a m ap fè tout, m ap fè chak fè de. Ok? Konsa. Kounye a m deja wè m gen 6 pate la. Ok. Kounye a sa m ap fè, w ap pran vyann moulen an. Ou mete valè ou vle. Se sa k bèl la lè w ap fè yon resèt lakay ou, ou ka mete valè vyann ou vle. Ok. Mete nan sa yo tou. Silvouplè, si nou poko al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, nou konnen m p ap pa voye nou al swiv mwen, paske se la nou ka wè lè m ap fè lòt ti aktivite. So, pa bliye al swiv mwen sou yo, m ap kite tout lyen yo anba videyo a pou nou. Kounye a, sa w ap fè, ze a nou te mete ti dlo ladan, n ap pran l, n ap pase l bò sou kote yo. Nou konnen gen de lè m ap chache mo a, m pa ka jwenn mo a. Men m konnen nou konprann mwen. Ok? Pou l ka vin tankou yon gòm pou nou ka fèmen l. Kounye a dwèt ou, w ap peze pou nou ka fèmen l. Pou n pa kite okenn vyann soti ladan. Ok? Nou wè? Nou ka fè sa mori tou, si nou jwenn mori kote nou ap viv la, nou ka fè l a mori, nou ka menm fè l avèk aransò si nou pile aransò a, ok? Konsa. M ap kontinye fè rès yo, fèmen yo pou m ka montre nou e kijan m pral bwose anlè a avèk ze m te mete nan dlo a. Ze m te bat a dlo a pou m di. Mezanmi. E chanèl sa k ap fè m konn pale kreyòl. Ok, kounye a m ap pran yo, m ap mete sou sa. Ok. Itilize on chodyè nou ka mete anba fou. Kounye a m ap pran ze a, mwen pase sou li pou ka gen yon bèl koulè lè n ap kwit li. Distans sa ouvè fou nou sou 400 degre, paske nou pral kwit li pou 15 minit, 15 ou 16 minit, ou jiskaske l gen yon bèl ti koulè. Men pa bliye ouvè fou nou sou 400 degre. Ok. Men pate a, pate a fin fèt. Mwen te kite l kwit pou 20 minit paske m te vle pou koulè a te parèt pi bèl. Men kijan l parèt. Ok. M ap pran youn, nou ka wè anba tou. E nou ka pran son an. Ok. M ap pran youn, m ap manje l pou m ka goute l avè nou. Se kòmsi se pate mwen te konn manje lè m piti a. Men jan m di nou an, nou konnen gou a ap diferan paske Ayiti nimewo 1. An m pran ankò. Ok. Nou ka wè. Jan m di nou an, si nou renmen pate sa yo, li pa fasil pou nou jwenn li, sitou si nou pa viv Ayiti, nou anvi manje l, resèt sa se pou nou. Silvouplè, eseye l, fè m sa nou, di m sa nou panse, e di m si nou renmen pate sa, oswa si nou renmen pate kòde pito. Apre sa, silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo sa a tout zanmi nou, tout fanmi nou, sitou moun ki p ap viv Ayiti yo, epi ba videyo sa yon pous up, jan m di nou an, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo yo, epi I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.